Pwoblèm peyi, men anti-strès la, frè m. Ah, anti-strès, m pa sou sa. M pa sou sa jodi a, non. Tale, tale. Ba l, demwazèl. Eskize m. Bonswa. Bonswa. So, eskize, paske w nan chemen w, m ti jan kanpe w. Men m twouve l pa dwòl paske nou konn pale deja. Anfòm? M anfòm, e ou menm? Mesye, m anfòm. So, ou bliye ou gon bagay ou te di m ou t ap di m? Bon, m pa t janm wè w. Men so, m panse se le moman pou fè kè m plezi. Gade l ri. E ou, m pa ka ri? Fason ou vrèman cute, man. Mèsi, ni ou menm tou. E vre? Oh mon Dieu, men m manke w. Tèt chaje. An pasan, ou ka di m ki kote pou m fè pou m jwenn chemen kè w? Ki kote pou fè? Mesye gad on kaka mesye, gad on fanm m ap koze avè l mesye sòti pou l pran m nan men m mesye. Oh oh, m fè on kakann sou misye sa p ap pase konsa non men. Ou pa benyen fè anpil kote. Mesye, moutre m chemen an. Ou pa gen madanm? Non. Sa nou toujou di? Nou toujou di kwa nou pa gen madanm. Ok, m dakò m gen madanm, so e pa prezans mwen. Eh, James ou gen apèl, men madanm ou aprè m. Oh, ou te gen madanm epi ou di ou pa gen madanm?